Hey, bonjou tout moun, kòman nou ye? Se Ronny Poulid. Jodi a m te fè yon konvèsasyon onèt avèk, m te ka di, jèn ayisyen k ap viv ann Ayiti an. Se ki wòl ou nan devlopman peyi a? Se kòman ou wè tèt ou nan devlopman Ayiti? Se kòman ou wè tèt ou nan chanjman peyi Dayiti? Se kisa ou panse ou kapab fè apati de kapasite w, apati de konesans ou, apati de fòs ou, apati de volonte w? Ou kapab di ou pa gen kòb, ou pa gen pouvwa, ou pa gen anyen. Men si etan ke jèn ayisyen, ou ann Ayiti, ou pa janm pale, ou pa janm di kisa w vle, kisa w ta renmen fè pou peyi a, kisa w ta renmen wè pou peyi a, kisa w ta renmen, m te ka di, kisa w ta renmen wè ki chanje nan peyi a. Ou pa janm pale, ou pa janm gon vwa. Men, se kòman moun dwe fè konnen kisa w bezwen si w pa di sa w bezwen? E sa m ta vle fè pase nan moman la. Paske depi m fèt an 85, depi m ap grandi, m toujou wè ki bann granmoun cheve blanch ap dirije peyi a, ap dirije pòs politik yo. Men, ou pa janm wè yon jèn kanpe vrèman pou l ap esplike w men sa l ta renmen wè pou Ayiti, men sa l ta renmen vin ye, men kisa l ta renmen fè, ou konprann, men kisa l ta renmen pran an chaj. Kòm yon jèn ayisyen ki vle Ayiti chanje, èske w vle pran an chaj fatra ki ap fè kenken nan lari a? Èske w gen kapasite pou jere fatra ki nan peyi a? Èske w gen kapasite pou jere sistèm agrikilti an, m te ka di sistèm agrikòl lan, kote ke gen ki bann tè k ap gaspiye e moun pa ka manje nan peyi a? Èske w kapab reyalize sa kòm yon jèn ayisyen ki ap viv ann Ayiti? Oswa tou ki ap viv deyò peyi a tou? Ok? Bwat leta w ap mal jere. Kòm yon jèn ayisyen, èske w gen kapasite, èske w gen konesans pou jere bwat leta yo? Èske kòm yon jèn ayisyen, si w vin yon majistra, w ap kapab garanti ke vil sa yo, depatman sa yo, ap byen jere? Kòm yon jèn ayisyen k ap pase mizè ann Ayiti ki di ke monchè, m pa gen opòtinite, m pa gen chans, m pa gen anyen. Ou gen yon telefòn nan men w tout lajounen. Pou ki rezon li enposib, ou pa gen okenn, m te ka di, kapasite pou fè vwa w pase atravè medya yo? Paske ou pa pral pran nan bagay Le Point, Metropole, Radio Metropole, nan se lòt bon, Radio Caraïbes, nan pou sa yo ye a. Men w gen yon telefòn nan men w. Pou ki rezon ou pa kapab fè vwa w pase atravè telefòn ki nan men w lan? Pou ki rezon ou pa ka fè yon videyo pou esplike ke men kisa ou ta renmen wè pou peyi a, men kòman ou ta renmen ke zòn nan jere, e men kisa ou kapab ofri peyi a tou menm kòm yon jèn ayisyen, kisa ou kapab ofri peyi an. Se pa sèlman plenyen, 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 ba yo rèd, ba yo rèd. Men se kisa ou kapab ofri peyi a. On peyi gen, m te ka di, plizyè depatman. Pou ki rezon ou chwazi rete Pòtoprens, yon kote ke ki pa gen sekirite, yon kote ke moun ap mouri tout lajounen, yon kote ke ki tounen yon lanfè, yon kote ke ki gen mizè e peyi a plen lòt kote ou te kapab al viv. Poukisa ou chwazi ret Pòtoprens? Ki pwoblèm ki gen avèk Jakmèl? Ki pwoblèm ki gen avèk Okay, Okap, Jeremi, tout kote sa yo? Poukisa ou pa chwazi al ret lòt bò sa yo? Poukisa se anba vant ensekirite a ou chwazi rete? Poukisa ou pa ka kite kote ou ye a pou al kòmanse yon lòt kote ankò? Si w ap viv nan Pòtoprens, yon moun voye 100 dola ba ou, èske ou ka vrèman, m te ka jwi 100 dola sa a? Èske ou kapab vrèman jwi 500 dola ameriken sa a moun sa a voye ba ou a nan peyi etranje a? M pa kwè sa. Ou pa ka jwi kòb sa a. Men poukisa ou pa ka pran kòb sa a, ale yon lòt kote, al rekòmanse? Al Jakmèl, al Jeremi, nenpòt kote a, al rekòmanse. Pou ki rezon se anba vant Pòtoprens, anba vant ensekirite ou vle rete? E tou w ap plenyen mizè, Ayiti pa bon, Ayiti pa bon. Pou ki rezon ou refize al fè yon eksperyans yon lòt kote? Èske se kòb ou pa genyen? Èske se ki pwoblèm, se ki sa k pwoblèm lan? Èske atachman ou gen avèk Pòtoprens tèlman? Èske se renmen ou renmen, m te ka di politisyen ki Pòtoprens yo k ap fè w pase mizè a? Èske se renmen ou renmen bandi ki ap kidnape w tout lajounen nan Pòtoprens lan? Fè m konnen paske nou pa konnen, m pa konnen mwen menm. M sonje se yon Ayisyen k ap viv nan peyi Japon nan moman an. Ou konprann? Men ki pa viv ensekirite w ap viv lan, ki pa viv mizè w ap viv lan, men m pa konn sa k ap pase nan panse w. Paske ou pa pale avè m. Ou pa pran rezo sosyal yo pou w eksplike men sa k ap pase nan tèt ou, men mizè w ap pase. M jis kapab imajine ke peyi a lòk, ou chita nan yon kwen kay. Men sa ki peche w pale pou w eksplike mond lan men sa k ap pase nan tèt ou. Sa ki peche w pale pou w eksplike mond lan men kòman w ta renmen wè Ayiti. E men ki solisyon pa w la nan Ayiti ke w reve a. M panse ke nou gen pwoblèm kominikasyon. Konprann? Jèn ayisyen an, fòk nou pale. Nou pa ka tout lajounen chita, etan ke yon jèn gason, yon jèn fanm ki gen 18 an a 30 an, ou chita dèyè yon kwen w ap plenyen mizè w, e tou se nèg tèt blanch k ap pale pou ou. Li pa fè okenn sans. On nèg ki gen 60 an ki pral mouri, 70 an ki pral mouri, se yo k ap pale pou ou, se yo k ap reprezante w nan tout bagay. Kòman w jwenn Ayisyen, se ki solisyon k ap pot pou peyi a. Kòman w jwenn Ayisyen, se kisa k ap pase nan sèvo w. Kòman w jwenn Ayisyen, se pou ki rezon ou pè eksprime w. Kòman w jwenn Ayisyen, se pou ki rezon ou pè pran responsablite pou ranje peyi w. Lè m di responsablite a, nan tout nivo. Kit se netwaye lari a, kit se plante yon pye bwa, kit se pwoteje mango franstik la, kit se m te ka di netwaye lari an, kit se ale pran pòs nan eleksyon, kit se yon pòs bagay majistra, bagay kazèk, asèk, nenpòt sa li ye an, senatè, depite, nenpòt sa li ye an. Se ki laj yo mande pou w vin nan bagay sa yo, pou w kontwole bagay sa yo. Paske ou pa kapab di m ke nèg depi m fèt la, depi m fèt an 85 lan k ap plede moute nan bagay sa yo, se yo menm yo menm lan. W ap pale de bagay Kaplim, konprann, w ap pale de bagay nèg sa yo. Depi m piti se menm, se menm, se yon sèl grenn non m tande nan zòrèy mwen tout lajounen. Men se ou menm kòm yon jèn. Se ki kapasite w genyen pou chanje yon bagay? Sa se premye videyo m fè depi lontan. M panse ke tankou li te lè li te tan pou m kòmanse. Jan m di a, m ap fè yon ti retounen sou rezo yo pou m kòmanse pale ankò. Men pale m ap pale a plis, se plis a jèn yo. Se jèn yo m ap pale w de kapasite w, de kisa w kapab fè ou menm pou chanje yon bagay. Paske mwen, ou pa ka di pou m kite Japon kote m ye a pou m vin ranje Ayiti pou ou, li pa fè okenn sans. M kapab finansye w, m kapab ba w kòb pou fè yon bagay, m kapab ede w nan yon bagay si m kapab, si m kapab, si m gen mwayen an. Men ou pa kapab di ke fò m kite Japon kote m ye la nan moman la pou m vin ranje peyi a pou ou, men pandan w chita w ap kraze po w, w ap chita kraze pye w, w ap jwe domino, w ap bwè byè, w ap bwè byè prestij ou, li pa fè okenn sans. Men si w santi mizè a, ou menm ki nan mizè a, fò w kapab pran aksyon pou chanje, pou chanje sitiyasyon ke w ye an. Kit ou kite mizè kote w ye a nan Pòtoprens ou al yon lòt kote, osinon w pran aksyon ou chanje bagay la. Men ou pa ka chita kwaze pye w pou di ke se yon dyaspora k pou vin ranje l pou ou. Se m pa di ke pa gen nèg ki pral anba al fè l pou ou non. Men mwen, m ka di w sensèman, m p ap ba w manti, m pa pral di w m ap kite kote m ye a la, m pral chanje Ayiti pou ou. Paske kote w ye a w ap kwaze pye w, w ap bwè pesi, w ap jwe domino w, w ap rilaks, w pral nan ti pwogram ou, ou pa ka di mwen fò m kite kote m ye a la pou m vin ranje l pou ou. Se konsa m wè l. Ou konprann? Men m panse ke nou kapab kòmanse fè yon premye pa. Premye pa a se dyaloge, ann pale ansanm. Se pa sèlman poste bagay, bagay, bagay ki pa fè okenn sans sou paj Facebook ou, men se poste kisa w panse, kòman w wè peyi a, ki kapasite, ki solisyon w kapab pote ou menm, e kisa w kapab fè an kolaborasyon avèk moun ki ap viv deyò peyi a, m ap wè jèn tankou mwen menm ki vle wè yon bagay chanje, kisa n kapab fè an kolaborasyon, an partnership, pou n ka pote yon solisyon. Se sa m wè l. Men si w ap plenyen, se nèg tè blanch yo sèlman k ap fè, k ap deside pou ou, anben, w ap wè twoup debake nan peyi a, vin ba w lòt okipasyon. Yon bagay ki senp wi. An m di l jan l ye a, se sa m panse, se sa m di. Ou konprann, se lè ke ou menm ou pa renmen l, afè pa w. Ou renmen l tou, afè pa w. Koze moun yo, m pa fè videyo a pou like, m pa fè l pou views, m fè l paske m gen yon bagay k ap travèse nan tèt mwen. Sa pou m di a, m di l. Yon bagay ki senp wi la. Yon lòt fwa ankò n ap pale plis. Se te One Hippolyte. Bye.